Mesye, gade yon bèl apremidi, mesye. M chita sou yon plas, mesye, ou pa ka wè okenn timoun ap pase la, mesye. Tèlman lari a di, mesye. Bagay yo tèlman di, menm pou medam yo di tou. Tèt chaje. Lontan lè w chita la, w wè yo vire tounen, y ap pase la. Ou ka rele youn, ou te bay yon ti blag, kounye a yo tout mawon. M pa p di B, m p ap di C. Sa m ap swiv. Pitit, fè timoun fè m pale silvouplè. An pa sa non, m prese, m prese. Ah, prese. Yon bagay ou pral dèyè, men sa vle di ou ka ban m yon segonn, sa pa anyen, ke ou pa konn kisa m ap di w. Bonswa ti cheri, ou ka fè chita wi, pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M byen wi. Ah, jan m wè w la ou pa byen. Pase m wè w ap mache, tou dezole, bagay sa k ap pase w konsa, sa w gen? Ah, gaz mwen kale, kòm m ta pral dèyè ri anba a, mwen pran moun ki te di m vin al dèyè l lan. Men kòm ou di m kanpe, m kanpe, m ap tande sa w ap di m nan. Si te yon kòb gaz wi, konbyen kòb gaz li ta pral ye ou ta pral dèyè a konsa? 150 goud. 150 goud. Kè banm di w bagay mwen menm, ou konn kòman yo rele m? Rezoud pwoblèm. Depi w wè m tout pwoblèm ou rezoud. Ou tande? Tout pwoblèm ou rezoud depi w wè m. 150 goud, kounye a w t ap pèdi tou pèdi a 150 goud nan men yon moun. Sa 150 goud te ye? Hein? Ou wè la? Mwen ba w doub fwa 150 goud. Paske mwen se yon nèg ki gen anpil kòb. Ou konprann? Ou mèt wè m eta sa m gen anpil kòb. Yo, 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 sa gen la menm? Sa gen la bòs? Sa gen la, ok. Sa gen la freo? Sa gen la menm? M la wi. E bon m vin ba w la, paske m konnen nou menm nèg Sendomeng, nou menm depi yon moun prete nou, nou bliye moun, nou dòmi sou rèv nou. Kòman? Nou bliye papa, kòb la m vin fè la papa, de lajan papa, m Ah monchè, men pou 150 goud m prete nan men w kounye a w kanpe w ap vin fè moun. E yo di w prete l la tou, lè w gade se konsa, yo di w prete 150 goud la tou. Ah monchè, men se pa konsa de nèg alèz monchè. Si nou te alèz, ou te ka rele m apa w al pale avè m, men se pa pale avè m konsa, se pa konsa w ta fè l monchè, wè m ap pale avè yon bèl timoun konsa, m pa renmen tanperaman nou an, nou menm Ayisyen. Eskize mwen, manmzèl, nèg la nèg ki dwe di l ye menn. Ki moun ki dwe di a? Ah monchè yo di w dwe m. Ah monchè baz. Chak m tcheko bagay ou ap pran yo te brase m zanmi m. Ah monchè baz kite m pale ak ti dam nan nou menm. M apòte 150 goud la pou ou menn oh. Ah zanmi m pa p deplase san m pa gen 150 goud la. Fè sa rapid kale m lajan. Anben baz e kisa w vle fè la? W ap bat mwen pou 150 goud la? 150 goud wi kouzen. Ah monchè men. Men 150 goud la si w te gentan ban mwen l la pi kapè te gentan pase se wach. On kabi kapè te gentan pase se wach. Kounye a li pa balanse wouch. Oh pa chache eseye non. Ou wè ti dam nan wi cheri nou ka pale wi. Pa okipe misye k ap pale nou ka pale. E pa misye di konsa pa Ou se milyonè se sesi a la? Wi, non mwen sa vle di m milyonè nan dòmi wi. Se pa nan je klè. Nan dòmi m milyonè a. Ou konprann sa vle di m dòmi m wè m gen lajan. Men m poko wè kòb la non, m poko jwenn li. Non non, baz m ap ba w 150 goud la, m pa gen pwoblèm sa. Ok ou di m 150 goud la. Baz m ap ba w 150 goud la. M ap ba w 150 goud la. M te bay milyonè, milyonè. Ja baz, se pa 150, m ap ba w 150 goud la baz. M ap ba w 150 goud. Misye pral kraze peyi a. Mwen se sa fwa m pa janm pa gen kòb nan bous an menm. Tout brasè nou menm. Kòman? E pa talè ou sot di ou tap banm kòb la m al met gaz la la? Nan men sa kap pase la. M ta bay baw kòb pou al met gaz la, se pa vre? Misye m dwe 150 goud. Se pa pou dat, m pa di 150 goud. Men sa m pral fè la. Nan moman la m nan yon difikilte, men sa m ap, men kisa m ap chwazi fè. Kòm m te dwe w, m ap ba w 150 goud la. Lè w wè m nan lari pou w pa janm fè frekans ansanm avè m, fwote bouch ou ale. Ou menm kòm se tankou se ede m t ap ede w, m ta wè kòman m te ka fè sa pou ou men misye vin da 150 goud. Men sa w ap fè, ou mèt ale lakay la. Pran tank lan, tande, ay mete li nan plan pou achte gaz la, tande. Ah kokorat, m panse se yon moun ou te ye. Kokorat wi, se vin pran, vin moute, vin pran se piyay. Men 150 goud la.